soufri la, pase mizè. Ou konn grangou dayè a, non? M pa ka renmen non, men timoun yo ap pase grangou nan men m wi. Ou konn pral jere deyò a la. N ap oblije lage sa nou jwenn pou n jwenn. Sa n jwenn n ap pran. Atansyon pou n pa pran nan nèg blofè. Ah! Sa se yon lòt bagay wi. Nèg yo blofè deyò a wi. Yo ka fin blim biyaw anpi lè w gade yo. Yo pa ba w anyen menm non. Sa w jwenn nan genlè pa ka regle anyen. M ap pike bounda yo tou. Kisa w ap fè? Sa monchè relax. Si w jwenn yon moun, byen jere l pou l byen jere w. Pa al twò fò. Ou konnen nou gen nesesite, nou gen bezwen. Kounye a m pral gate ti kout alsiyis mwen wouch pa wouch pa byen pou vakabon ale l pa ban m menm. Sa bèl lè w fin wè. Epi lè w gade timoun ou kouche ou ham. Mwen konn byen pase poutan. On mèd. Wa bon menm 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 menm. Sou baz ma ma pikayay mwen. Bon. Pa gen pwoblèm sista, ann brase pou nou sa nou menm. Jodi a mesye m gen kòb, m bezwen yon ti grif pase sou li la m pa ka jwenn li mesye. Epi depi semèn nan la m ap woule, m ap woule, m ap woule, m ap boule kòb sèlman pou kò m. Fòk chèche yon ti kenkenn nan lari a wi m boule kòb avè l. Menm lè aprè l ka kriye sa p fè pou li. Enben tchip map tchip. Kòman l te ye? Tchip map tchip. Lari a gen bèl fi ladan l wi, epi gen bèl moun ladan l tou wi. Depi m pran yon menm e dach map tou li menm, m pa konn anyen. Sa l ye la? Si m poste m la, m al boule kòb mwen la. O manman, gadon lavi mesye. Sèlman, gen de moun k ap frekante. Ou ka moun nan gen bon vizaj epi l twonpe w. Ah wi, sa fè wi. E men nou pou jèn gason kounya la, yo met pantalon sou tèt mouda yo, met blòdè yo deyò. Yo vo de anyen. Epi kòb nan men yo a, yo. Deja konn bagay lajan yo. Mwen responsab sa. Anben, m ap fè yon vire. Ki w ap bay la? Ki w ap bay la? An gade konsa m ap ba yo la menn. Konsa m ap jwenn menn. Men, fè la m ap fè la, monchè k ap fè yon wout apre sa nan kontwa di m sa k tonbe. Tonbe dakò madanm. Ok, ok sista, pa gen pwoblèm. Manman, gadon lavi mesye. Gen lajan vre mesye. Bonsoir. Bonsoir. Kòman ye madam? M byen. Oh, sa fè w bèl nan lari a konsa? Mwen bèl pou m bèl, m pa ka mache lèd. Sa fè sa? Non. Sa fè sa? M chache lavi a. Bèl bèl moun. Brase w ap brase. Brase m ap brase. Brase? Yon moun konsa m te bezwen la, epi respè l ye tonton. Sa k fèt menm? Kòman w frape la menm? M pa nan bagay 20 dola non mwen menm. Ele men la menm m pa nan bagay 20 dola. Sa k fè sa? Non. Ou pa kokorat ou pa jwe menm. Gade bò sanble nèg ki ka bay 20 dola. Bon mete m ap mete pou plis ou wè. Bay malè, bay wè. Kote m ap kote ba ou cheri. Mwen blòf nan bay yo baz. La, menm semèn nan la menm menm kòb m ap boule, m vle boule kòb mwen avèk yon gengenn epi ou sou wout mwen. Cheri poukisa e bagay sa w ap fè oblije mache w ap mache tchwapi a nan lari a. An m di w yon bagay, m vle retire w ladan l, ou p ap asepte? Ou vle retire m ladan? Wi. M vle viv avè w. Madanm mwen nan kay mwen. Ou pa gen fanm nan kay ou menm? Non, m pa gen fanm. Ou vle di e pa nan je chèch nan magouy ou ye nan lari a? E nan lari a m ap, mwen menm m vle retire m ladan l e m vle retire w ladan l tou. Ou vle retire m ladan an? Wi. Men cheri sa bon wi, si w retire m ladan l sa pa. Men kòm jodi a pa ladan l non, paske jodi a e tchwapya l ap tchwapya, aprè n ap negosye, sa w panse? Sa pa non. Ebyen, kòm m pa gen pwoblèm avè w, kòm ou di m ba w 20, men m ap ba w 100, sa w panse? Bon ale non cheri. Ou gentan fè 5 wi la. Wi. Kote ou wè n ap pran l la menm? Nou p ap ka pran l nan lari a konsa. Fò n ta janbe dèyè yon kwen. N ap pase la menm, yon kwen menm. Men cheri l ap bon wi. Ann ale non cheri. Epi tèt frèt wi. Kèt, sa k pase sista la? Men l di m li pral nan baz, li pral brase. Bon, kounye a si l jwenn yon nèg, nèg la pa ba l kòb, li se yon fanm k aksyonè li, li pral bagay a nèg. E si nèg la pike l oubyen nèg la tire l, li pa kite l pa jwenn anyen? M pa kwè sista pral tonbe nan bagay sa non, m pa t janm panse sa pou li non. Gade non bagay li di m li prale. E m pa ta vle l al nan bagay sa. Byen ke m pa gen pou m ba li, fò m chache manzè pou m di l retire move lide sa nan tèt li. Si l jwenn yon moun ki fè l yon mal, moun nan fin kouche l, li pa ba l yon goud. Oubyen l ba l yon lajan ki pa bon, sa l pral fè? Sa pi fè m mal. Ban m ale m al chache kote m wè l pou m di l kite bagay sa. Bèl bagay. Ou tèlman dous menn. Waw! Tèlman dous sa fè m byen anpil wi baz. Se ka kòman bagay bon mesye. Ou wè. Cheri kilè w ap ban m yon ti bagay ankò? Sa w di m la wi cheri. Ebyen nou pa gen pwoblèm non cheri, m ap vide kòb sou ou. M ap ba w plis bagay yo dous anpil. Bravo cheri. Lalo, tèlman dous sa fè m byen anpil wi cheri. Anben dakò bebe. Mèsi cheri. Cheri, jan w wè m di w la, m ap woule, tande. Anben dakò, mon amour, m ap tann ou. Sa twò bon, mesye. Kèt. Anben dakò. Koko fanm nan sèk. Merde. Se gen bagay wi. Lanmou dò cheri. Ou ka tou fè kè tou wi tenten. Enbesil. Ou pa konn la. Depi n fout wè lajan jije nou bat. Salòp. Sista men, zòt fon djòb la, m kase kou mawozo. Wè lajan? Sista, kote w jwenn kòb sa yo? Tout kòb sa yon nèg ba ou? Sista, bon m di w kou mawozo m sot kase la. Woy sista, m pa kwè bagay sa. Ban mwen kòb sa yo sista. Men li sista. Kote w jwenn tout kòb sa? Oh, biyè 2000, gade kò. Sista, sa w di mwen ou sot fè yon nèg? On kou nan mawozo m sot kase sis. Mezanmi Jezi papa m. Ou mouri sista ou pa sot kase kou mawozo, se mawozo ki kase kou, se mawozo a touye w paske sa men ou pa wè kòb yo bay sista, ou nèg pa baw tout kòb sa pou sèl ti bagay, Oh kòb yo pa bon sista. Sa yo gen pa bon an. Ki fo kòb sa sista? Yo fo, wa wè men ou pap ka mache avèl sa e fo kòb yo baw se nèg la k touye w cheri. Kòman fo kòb la sista? Nèg la k touye w, vrè kòb yo pa bon cheri. Oh! Nèg la k touye w cheri, nèg la touye w, di m ou sot kase kou enben se nèg la k kase kou. Ou pran nan fo lajan? Ou pran nan fo kòb cheri, nèg la baw fo kòb. Ou fè tout tan sa a yon nèg depi lè w pati m ap chache w pou m jwenn di w non men kounye a w pran nan fo kòb. Ah m sot byen pase a nèg la la, nèg la ap di m li dous, m dous la, bouda m gwo a la. Men nèg la bon sou w cheri, se nèg la k bon sou w men nèg la baw pil fo kòb. Ou fè nèg la baw tout kòb sa yo, pil biyè sa yo. Sista, sa w gen la? Sista leve cheri, sa w gen? Ap fè sista leve, gade pwoblèm m t ap chache l pou m te di l non kite bagay sa. Men kounye a l dispoze. Non e pou rezi yo cheri, rezi yo leve paske kòb yo pa bon, m pa ka, m oblije di yo pa bon. Sista rezi yo cheri, rezi yo leve, leve, leve. Leve mezanmi, m pa jwenn moun ki pou ede m, m pa gen dlo pou m pase nan figi m, men fi a tonbe nan men m nan lari a, kisa m pral fè? M te di non pa al nan bagay konsa, kòb yo pa bon. Men sista rezi yo leve cheri, rezi yo m pa kapab non. Wi se ma yon moun pou ede m avè l, se men pitit la ap mouri sou kont mwen, vye kòb yo pa bon. M te di w non pa al nan bagay sa. Gade sa k rive w kounye a la. M ap chache w pou m di w non. Men al fè yon nèg bagay ou m yon pakèt vye kòb. Kòb yo pa bon cheri. Leve yo sista, kòb yo pa bon. Leve yo, leve yo. Sista leve w cheri, leve. Bagay sa e pou kite l, e pou kite l, gade sa nèg fè w leve, e pou kite l, e pou kite l. Kite bagay sa cheri, leve, leve ann ale. E pou kite bagay sa, ann ale. Ann ale sista, kòb yo pa bon, w p ap pran nan bagay sa ankò.